Mesaj sa pou moun Pon Sonde. Moun Pon Sonde. E m pa gen okenn pwoblèm avèk nou. M pa gen okenn pwoblèm avèk nou. M gen pwoblèm avèk Jenèv ki se chèf Pon Sonde. Ki se chèf kowalisyon Pon Sonde. M gen pwoblèm avèk Ti Mepri ki te ba nou defi ki di nou pa ka retounen Pon Sonde. M pa t gen objektif pou m te retounen Pon Sonde. M pa t gen objektif pou m retounen Pon Sonde. Pandan nèg yo pa ka goumen, nèg yo ap pwovoke moun goumen, mwen m fè wè nèg yo m tounen Pon Sonde. Nèg yo pa ka goumen, y ap pwovoke moun goumen. Mezanmi, sitiyasyon pa chanje nan nivo depatman Latibonit. Ban m raple pou nou, depi plizyè jou, nèg ki genyen zam nan men yo, nan nivo Savyen, yo deside atake plizyè zòn nan depatman sa, spesyalman nan nivo Pon Sonde. Nan videyo sa, m pral envite n tande yon deklarasyon la a, enben chèf gang Luckson Elan li menm ki lanse yon mesaj pou l ta fè kwè li pa gen pwoblèm avèk de moun ki nan Pon Sonde, men pi gwo pwoblèm li genyen nan moman sa a, li gen pwoblèm avèk Ti Mepri, avèk yon sèten Jenèv ki detanzantan ap menase yo pandan yo pa ka goumen. Pa sèlman nan nivo Pon Sonde sitiyasyon li ekstrèmeman difisil sou kot Dèzakadè an, nan Pyat, nan Monwi, nan Kanmari, dènye tan sa yo, bandi zanmi toupatou deside achte lajan kontan peyi a. Bonjou bonswa tout moun, byenvini nan videyo sa, mwen gen anpil detay pou m pataje ansanm avèk nou. Jan m di l nan kòmansman videyo a, m pral envite n tande yon deklarasyon la, enben kote chèf gang Luckson Elan li lanse mesaj. Li anonse sa ki pase nan nivo Pon Sonde a, li menm pèsonèlman li pa genyen pwoblèm avèk de moun nan Pon Sonde. Donk ou wè kouman bandi yo, nèg yo ap pase moun nan tenten. Kòman fè de nèg deside yon bon maten, yo atake yon zòn, yo touye timoun, yo touye granmoun, yo boule tout sa yo jwenn sou pasaj yo. E aprè menm chèf gang sa kanpe pou l di w li pa genyen kenn pwoblèm avèk moun yo, men se avèk nèg ki nan koralisyon, nèg ki nan brigad li genyen pwoblèm. Tout sa ap pase anndan peyi a zanmi toupatou k ap gade videyo sa, li gon sèl bagay ki rezilta. Sa k ap pase jodi a anndan peyi a kote sanse tout kote nan peyi a, se de nèg ki genyen zam ki achte lajan kontan espas sa yo, gon sèl bagay ki eksplike sa. Se pa rapò leta demisyone. Se pa rapò pa genyen kenn dirijan, pa genyen kenn nèg la ki rive o pouvwa ki genyen enterè peyi a. Kouman fè jodi a yon peyi ki genyen 9 prezidan ladan l? Kouman fè jodi a yon peyi ki genyen 9 prezidan k ap dòmi nan kay leta, k ap dòmi, k ap dòmi nan otèl leta, k ap manje lajan leta, k ap mete kat telefòn leta, ki genyen machin blende leta jodi a, bandi deside atake nenpòt kote yo vle e pa gen kenn repons ki bay. Zanmi toupatou pa bliye nan sitiyasyon ki genyen jodi a, prèske nan tout depatman Latibonit la, nan Kot Dèzakaden an, jiska moman n ape pale la, leta poko janm deside pou akonpanye moun yo. E sa pou n konprann. Jiska moman n ape pale la, pandan moun yo ap lanse SOS, moun yo ap kouri kite Pon Sonde pou ale de lòt kote anndan peyi a, enben pou kouri pa rapò bandi deside atake yo, jiska moman n ape pale la a, leta santral. Pi wo nivo otorite ki nan pi wo nivo polis nasyonal la pa janm pote sipò bay moun yo. Pa bliye non, pa lontan la a, direktè jeneral lapolis la Vladimir Paraison, nan yon deklarasyon l te fè, l ta fè kwè yo menm nan polis nasyonal la, plizyè inite espesyalize nan polis nasyonal la, yo deside pa tann bandi yo atake, men yo menm y ap atake. Ki sa ki eksplike pandan plizyè jou, bandi nan nivo Savyen, nèg yo atake, nèg yo touye, nèg yo kraze, nèg yo boule, e poutan, pa gen kenn inite espesyalize nan polis nasyonal la ki debake pou pote sipò bay moun yo nan depatman. Pandan gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon, kote menm volonte ki te degaje pou atake Lanmò 100 jou nan plèn lan, aprè Lanmò 100 jou te dekouvri on izin ekip APED Bekè konn itilize pou yo fè dwòg. Nou tout te konstate l atravè rezo yo, atravè Facebook, atravè YouTube, lapolis te debake avèk elikoptè, plizyè inite pandan plizyè jou ap atake Lanmò 100 jou nan fyèf li. Kote menm volonte sa jodi a pandan moun nan depatman Latibonit pa konnen avèk ki sen pou yo adrese yo. Pandan bandi ap touye ti bebe, bandi ap touye granmoun, bandi ap boule kay, y ap boule magazen moun nan Pon Sonde, jiska moman n ape pale la a, lapolis poko pote sipò, pa gen kenn inite espesyalize. Pandan genyen de moun k ap dòmi sou plas Senmak la, pandan genyen de moun k ap dòmi nan meri Senmak la, men inite espesyalize anndan lapolis la jodi a pa ka fè fas avèk bandi yo. Men gon grann kesyon pou n poze tèt nou jodi a nan sa k ap pase la. Èske veritableman Leta li demisyone nan sa ki genyen anndan peyi a? Kisa ki eksplike prèske toupatou anndan peyi a lapolis pa prezan? Lapolis sèlman prezan avèk de konseye prezidan. Lapolis sèlman prezan avèk de direktè jeneral. Lapolis sèlman prezan avèk de konseye prezidan, de direktè jeneral, de konseye prezidan. Pandan tout kote anndan peyi a, nan aso gang ame yo, se sèlman de jenn gason, Plizyè kote anndan peyi a, plizyè depatman, plizyè komin anndan peyi a, yo menm ki deside, ki konstate lapolis la, li demisyone, lapolis pa ka batay, lapolis la pa ka goumen, lapolis la ap regle lòt bagay, e jenn gason sa yo, yo deside mete kanpe brigad yo pou goumen kont gang ame yo. Zanmi toupatou, ann envite w tande la deklarasyon chèf gang Luckson Elan. Yeah. M fè nèg yo wè mwen m tounen Pon Sonde. E aktyèlman la nèg mwen yo Pon Sonde. Nèg mwen yo Pon Sonde aktyèlman la y ap batay. Yeah, mwen m pa gen pwoblèm non. Pou m ta fè nèg yo retounen kite Pon Sonde. Men fò m ka jwenn tèt Kafou Pèy, fò m ka jwenn tèt wout pa m nan ki se Kafou Pèy. Pou moun mwen, pou moun ki nan zòn lakay mwen ka sikile kòrèkteman. Pou moun ki nan zòn lakay mwen yo. Mwen depi Palmis pou rive Savyen, fòk moun sa yo ka soti pou y al revake aktivite yo kòrèkteman. Ay lè yon moun sot nan liy sa ap soti sou Kafou Pèy, swadizan, nèg cha yo ki nan Kafou a pran l, yo bat li, yo fè l tounen. Yo di l pa gen wout la. Oswa yo di l al pase Jan Deni. Hum. Mesye, kanpe batay li ye tande mesye. Kanpe batay. Jenèv, mete kason, kanson nan tay ou pou kanpe batay. Paske ou toujou ap pwovoke nèg. Nou toujou ap pwovoke nèg mesye. E nou pa ka batay. Jodi a fò pèp Latibonit wè aklè. Nou pa ka batay. Fòk nou manyen, fòk nou manyen kite depatman fonksyone. Mwen menm m pa nwi pou m poze, pou m poze, pou tout bagay ap fonksyone. M pa nwi. Pou m poze, pou m fè tout sòlda m poze nan depatman pou tout bagay ap fonksyone. Men nou menm fòk nou poze tou. E fòk nou wè nou pa ka batay pou nou dè kote nou met kò nou. Fòk nou wè nou pa ka batay pou nou dè kote nou met kò nou. Wè mesye, si n ap kontinye anmède nèg mwen yo ki sou Pon Sonde, m ap fè nèg yo fè Pon Sonde pi mal ke Lyankou. Jenèv avè w m ap pale. Si nou kontinye ap anmède nèg mwen yo ki sou Pon Sonde, ki sou sòl Pon Sonde aktyèlman la, depi dimanch nèg yo sou sòl Pon Sonde. Depi samdi, di, samdi. Nèg yo sou sòl Pon Sonde. Nèg yo fè dimanch, lendi, madi, jodi madi. Si nou kontinye ap pèsiste nèg yo sou sòl la, m ap fè nèg yo ratibwaze sòl la. Wè m te di yo kanpe nan boule kay, m pa t ba yo lòd pou yo boule kay. M ap fè nèg yo fè Pon Sonde pi mal ke Lyankou mesye. Fòk nou manyen gen konsyans, nou pa ka batay. Nou pa ka batay pou nou manyen sispann kite moun an repo ap fè chowòf. E nou gen yon pakèt leta visye ki ba nou, ki ba, ki sitirè nou k ap sikile a zam lib sou moun tout Senmak ap kale mouda nou jan nou vle. E otorite nan Senmak, si n pa pran reskonsablite nou pita pi tris. Si n pa pran reskonsablite nou pita pi tris. Afè nèg ap sikile avè zam nan Senmak, jan yo vle, ap fè sa yo vle nan vil Senmak, si n pa pran reskonsablite nou. Ay taliban yo deja nan tèt manèt la ki se e mouri, ki se e kamari, nèg yo ap batay. E mwen menm kote m chita la depi m ba yo lòd pou yo avanse, vle pa vle y ap avanse sou Senmak an bourik tou ranni. Yeah. An bèt an bèt y ap avanse sou Senmak. E mwen menm nèg mwen yo deja pon sonde, Si m ba yo lòd pou yo kite Pon Sonde pou yo avanse pi lwen toujou pou rive sou Senmak y ap avanse. Men nou pa gen pwoblèm avè pyès moun Senmak. Men sèlman moun Senmak pran reskonsablite nou. Afè nèg ap kouri kite Pon Sonde pou al kache Senmak la, kouri dèyè nèg yo pou yo vin kanpe batay. Epi si ti rès nèg ap sikile avè zam nan vil Senmak lib lib jan yo jwenn nan, otorite nan Senmak Ay m konnen Senmak se yon bèl ti vil li ye, li gen yon pakèt aktivite ka ladann, li plen moun ladann, tout moun ki mawon kite lakay yo se nan vil Senmak y al kache, e li gen yon pakèt nèg ki gen kòb nan vil Senmak. Mesye pran reskonsablite nou dekwa pou pita pa pi tris. Nèg sa yo k ap pa menm ka batay, y ap pwovoke nèg batay tout jounen, e kou al sou sòl lakay yo se kouri y ap kouri. Yo pa vle deside kanpe pou yo goumen. Mwen m pa gen kenn pwoblèm avèk pyès moun Pon Sonde, avèk pyès moun Senmak. Men moun Senmak pran responsablite nou. Yeah, moun Senmak pran responsablite nou. E DDA, m panse mesaj sa a ap rive nan zòrèy ou tou. Tout tan m pa jwenn tèt wout Kafou Pèy mwen pou moun lakay mwen sikile, se konsa tou mwen m ap bay bra nan depatman. Yeah. Tout tan m pa jwenn tèt wout Kafou Pèy mwen an pou moun lakay mwen sikile kòrèkteman, e konsa tou mwen m ap bay bra nan depatman. Jounen jodi a pa Ti Mepri gen pòs peyaj li nan tèt nan Kafou Kado. Kisa nou di? Nou pa di anyen. Cha a ki kanpe Kafou Pèy lan, li gen jou pa l nan pòs peyaj Ti Mepri ap fè nan tèt Kafou Kado a. Enhen, sa a nou p ap janm pale de li, nou pa janm di anyen de sa. Enhen, yon pakèt jounalis ki gen foli pale nan mikwo tout jounen se yon sèl moun, se yon sèl bò y ap bay tò pote e y ap bay tout nèg, tout nèg koalisyon yo rezon an. Men mesye jodi a nou wè aklè, enhen, fò n wè nèg koalisyon pa ka goumen pou n manyen di yo pou yo kite Gran Grif an repo, pou yo kite moun an repo. Yeah. M pa gen anyen m t ap di non. E men m voye mesaj sa pou nou maten an, m swete nou tande l.